Bonjou, bonswa tout zanmi Lapleyad Ofisyèl yo. Kòman nou ye? Jodi a, mwen vin pote yon nouvèl videyo pou nou, kote mwen vin pataje yon ti kal refleksyon avèk nou sou kesyon pwolongasyon palmantè ayisyen yo. Men avan menm m antre nan sijè la, mwen ankouraje chak moun k ap gade videyo sa, ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl la, mwen remèsye w pa lefèt ke ou jije nesesite pou w rete konekte avè m pou tande refleksyon m yo. Ou menm tou ki twouve w sou chanèl sa pou la premyè fwa, mwen ankouraje w abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn tout nouvèl videyo mwen yo, paske videyo m yo gen rapò avèk peyi Dayiti. Mwen deja remèsye w pou ou menm ki te abòne e mèsi tou pou ou menm ki pral abòne nan moman sa menm m ap pale. Brèf, jodi an ti refleksyon m nan m ap trè brèf. Jodi an, m vin kòmante avèk nou kesyon pwolongasyon palmantè ayisyen yo. E m ap di vit kisa m panse. Mwen m panse nòmalman pwolongasyon sa pa gen plas li. Paske poukisa yo ta oblije pwolonje manda yon palmantè ki fini? E kiyès tou ki ta dwe egzèse presyon pou fè sa? Se ta pèp la? Popilasyon an? Si popilasyon an estime palmantè sa yo se de palmantè ki t ap pran de pozisyon kle pou yo nan palman an, se de palmantè ki yo menm ki fè plizyè pwopozisyon de lwa ki ta vize pou chanje kondisyon moun ki pi mal yo, jodi an li nòmal pou pèp sa ta pran lari pou l di ke li bezwen pou yo pwolonje manda palmantè yo nan sousi pou kontinye travay pou majorite. Men, kijan w konprann yon palmantè ki gen yon manda de 4 a 6 an, pandan tout tan sa a, gen de palmantè w konnen, ou konnen yo rele X oubyen Y, se lè w tande yo site non yo nan koripsyon. Bon, kòm e pa fransè m ap pale, se lè w tande non yo ap site nan vòlò, se lè sa w ap konprann ke, se lè sa w ap konnen, oh, X se te yon senatè, se te yon senatè, yon depite. Epi la a n ap mande pwolongasyon pou n al fè kisa? Pou n kontinye vòlè sou do pèp la? Pou n kontinye gagote lajan Leta a? Epi majorite a menm ap mouri nan kras, ap mouri nan grangou? Pou n fè kisa an swa? Mwen m gen de palmantè, se lè, se sèlman mwen wè yo reyini, se sèlman lè gen pou mete minis epi pou retire minis, paske la palmantè a te mèt kote kote li a l pap pa vini, paske la l konnen se yon kòb kach. Men m poko janm wè palmantè yo yo reyini pou yo brase lide sou ensekirite k ap ravaje peyi an. M pa janm tande yo reyini sou kesyon pwoblèm edikasyon. M pa tande yo reyini sou bagay sa yo. Men, kan il s'agit pou mete minis, pou retire minis, yo konn sa se yon kòb ki kach. Nèg ki gen ti mennaj yo, ki pa t gen machin pou ti mennaj yo, ebyen, notamman, depi yo fin mete yon minis, sa m ta pral di an m kite l, paske m wè sa ka fè moun yo, moun yo ka yon ti jan amè kont mwen, m kite l. Hein, gen de minis la, depi w wè minis lan fin pase la w mèt konnen, si palmantè a te gen 100 000 dola sou kont ou mèt konnen, al verifye pou w ap jwenn li gen 200, 300 mil. Si palmantè a te genyen 2 machin, ou mèt konnen ou pral jwenn li gen 3, 4 machin. Paske nèg palmantè sa yo, 50èm lejislati sa, se yon wont pou peyi Dayiti. Menm si lòt yo pa t fè mye tou. Fò nou gen kouraj pou nou di sa. Men se jis pou m di w ke mwen menm, m pa wè l de bon èy pou yo renouvle manda palmantè sa yo, ouzimwens pou yo pwolonje yo jan w ta vle l la. Pwolonje l pou vin fè kisa? Kounye a la, se pou prezidan an chita avèk tout fòs viv nasyon an, tout sektè nan sosyete an, pou yo wè kijan yo ka redrese bak peyi an, pou yo kapab mete yon konsèy elektoral, epi pou pèp la al chwazi moun ki pou reprezante l. E m vrèman swete nan pwochèn eleksyon ki gen pou òganize nan peyi Dayiti, pèp sa a, m espere ke yo grandi an matirite. Paske kalite palmantè sa yo m wè la, palmantè k ap likide vòt yo nan palman, m pa kwè moun sa yo diy pou yo ta jwenn pwolongasyon. E m panse pèp sa tou, fò nou kòmanse reflechi. Fò nou kòmanse sispann renmen moun pou nou renmen tèt nou. Jodi a gen de malere k ap di w konsa, a fò yo pwolonje manda X oubyen Y. Kisa l fè pou ou? Kisa l itil ou? Ou te gen pwoblèm pwofesè nan lise a, ou menm jèn ki te gen pwoblèm pwofesè nan lise a, èske w wè senatè nan depatman w lan te janm pale de sa? Ou janm tande l touche kesyon edikasyon? Men, ann serye, fò n kòmanse renmen pwòp tèt nou. On bann senatè ap gaspiye lajan on peyi, gagote lajan on peyi, pandansetan 75 pousan popilasyon an nan mizè nwa. Epi jodi a n ap mande pwolongasyon. Donk, m panse m rive nan fen videyo a. Men m ap di w, ou menm k ap gade ti refleksyon sa, sa ka rive pou yon rezon pou yon lòt, ou gen dwa pa wè l nan menm sans avè m. E m pa janm gen pwoblèm avèk sa. Ou gen dwa tou pandan w ap gade videyo sa, ou ka di kisa w panse. Èske wi, palmantè yo merite pwolongasyon? Si wi, poukisa? E si non, poukisa? Eksplike l. Mwen menm mwen di poukisa ke mwen menm, sa se opinyon pèsonèl mwen. M pa wè l de bon ton pou yo ta avanse manda palmantè yo. Men ou menm, si w wè l nan yon lòt ang, se pa yon pwoblèm, ou ka toujou pataje avè m. Paske sa m ap fè an, refleksyon sa yo ke m ap eseye antame nan sosyete an, se de refleksyon ki pou tout moun, pou tout Ayisyen an jeneral. Ou gen dwa pa wè bagay yo menm jan avè m, m ka aprann de ou, ou ka aprann de mwen. Non pa m, se te Jocelyn Sainvilus. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Au revoir et à bientôt.